Hello guys, welcome to English with Benchler Samson. Bonswa tout moun, byenveni sou paj ou Anglè avèk Benchler Samson. Jodi a se yon plezi pou mwen pou ke mwen ansenye ou yon kou ki pral fèt sou enfòmasyon pèsonèl. Se yon ansanm de enfòmasyon ki gen rapò avèk pwòp tèt ou, ke ou te konn jan pou w di yo e jan pou w reponn yo an kreyòl, men petèt ou pa t konnen yo an anglè. Alò nou pral aprann yo jan ke lòt, lè yon moun poze w yon kesyon ki gen rapò avèk tèt ou, oudimwens ki gen rapò avèk enfòmasyon pèsonèl ou an anglè, kijan pou w reponn li byen an anglè. Avan ke nou kòmanse, m ap mande w pou ke ou abòne, si w fèk rive sou chanèl la, pou ke ou kòmante, pataje ak renmen videyo a. Se sa yo ki ap ankouraje nou pou ke nou kapab ba w pi bon kontni. Kòmantè yo enpòtan pou nou, paske se yo menm k ap di nou kijan kontni an rive sou ou. Pa pè kritike nou, paske se travay la, se pou ou ke li, se pou ou ke n ap travay, se avèk ou ke n ap travay. Nou pral kòmanse nan kou nou pou jodi a. Personal information. Nou tande jan m di? Personal information. Information. Personal information. Nou tande jan m di? Personal. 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 Information. Information. Mation. Information. Personal information. Se enfòmasyon pèsonèl. Nou kapab wè ke m pa mete S nan information, malgre se anpil enfòmasyon ke yo ye. Enben, an anglè, information se yon non endinonbrab, sa vle di li pa janm o pliryèl. Li pa janm gen mak pliryèl. Li toujou rete nan mak sengilye. Personal information. Enfòmasyon pèsonèl. Enfòmasyon pèsonèl yo anpil, ok? Men n ap ba w kèk, sa vle di n ap ba w sa ki plis frekan yo, sa ke w kapab plis jwenn pou ke yo poze w. E ke nou pral montre w jan ke w pou reponn yo kòrèkteman an anglè. Premye a se, What's your first name? What's your first name? Ok? What's your last name? Ok? M pa pran name avan paske mwen vle, si w fèk rive sou paj la pou w kapab fè diferans ant first name a last name. Ok? What's your first name? First name se prenon. Nou te wè sa deja lè nou t ap fè kou ki gen rapò avèk given name. Ok? First name se prenon. Last name se siyati. Si yon moun di w, What's your name? Li mande w first name ou e last name ou. Ok, pa egzanp, My name is Benchlove Samson. My first name is Benchlove and my last name is Samson. You got it? Nou konprann? Ok, si yon moun di m, What's your name? M ap di, My name is Benchlove Samson. E si l ta di m, What's your first name? M ap reponn, My first name is Benchlove. What's your last name? My last name is Samson. Mwen kwè ke nou konprann. Dezyèm kesyon ki gen rapò avèk enfòmasyon pèsonèl ke yon moun kapab poze w se, What's your address? What's your address? Pa bliye ke m te di ke ou kapab di what's oubyen what is. What's oubyen what is, ok? What is. What is. Ok, ki se kontraksyon de, ki se fòm nòmal de what's, e what's se kontraksyon de what is, ok? What's your address? Ki adrès ou? Ok? Ki adrès ou? Ban m adrès ou, ok? What's your address? Ok? W ap reponn, w ap di, My address is. Mwen pral montre w kijan ke ou kapab bay adrès ou nòmal an anglè. Lè w ap bay adrès ou an anglè, premye sa ke ou dwe fè, ou dwe bay nimewo kay la. Ok? Pa egzanp, si nimewo kay ou se 25, ok? 25, ou di 25. Ok? Ou di 25, epi ou bay non ri a. Pa egzanp, si non ri pa w la se Joseph, ok? Ok, ou di 25 Joseph, ok? 25 Joseph, epi ou di street. Street. Ok, street. Sa se lè ke nimewo kay la, li gen 2 chif. Lè l gen 3 chif, pa egzanp, si nou ta gen 25 3, oubyen 253, m ap di, my address is 253. Wè li? Mwen li 3, mwen li 2 avan, premye chif la mwen li l avan, apre sa m li 2 lòt yo apre. M di 253. Ok? 253, epi m di Joseph Street. 253 Joseph Street. E si l ta gen 4? Si l ta gen 4, pa egzanp, si m gen 0 la, m ap di 2530 Joseph Street. Ok, 2530 Joseph Street. Se dabò nimewo kay la, answit non ri a, e anfen street alafen. Ok? E si w ta rete sou wout nasyonal? Wout nasyonal se Main Street. Main Street. Ok? Main Street. Ok? Pa egzanp, si nimewo kay ou a se 5, ok, e li sou wout nasyonal, w ap di 5 Main Street. My address is 5 Main Street. Lè moun nan ap pase sou wout nasyonal la, l ap wè kay ki gen nimewo 5 la, epi l ap di sa se kay pa w. Ok? What's your address? My address is 5 Main Street. Ok. Twazyèm kesyon moun kapab poze w ki gen rapò avèk enfòmasyon pèsonèl, li se What's your date of birth? M te janm di What's your date of birth? What's your date of birth? Ok. Date. Date of birth. Of birth. M te janm di of. M li sa of, m pa di off. Ok? Men off. Sa se off. Ok? Sa se of. What's your date of birth? What's your date of birth? Ki dat nesans ou? Si m pa di date of birth, m kapab di birth date. Ok? Birth date. Pafwa w konn wè tou lè w ap ranpli yon fòm, li make DOB. Ok? DOB. Ok? Se date of birth. Ok? What's your date of birth? What's your birth date? Lè w ap bay dat nesans ou an anglè, men jan w bay li. An franse, oubyen an kreyòl, lè w ap bay dat nesans ou, pa egzanp, yo di w 12 oktòb 1985, pa egzanp. An franse oubyen an kreyòl, se sa yo di w. Se konsa yo li l, 12 oktòb 1985. Men an anglè, li diferan. Paske an franse, yo ba w jou avan, 12 la, se jou a. Ok, pa egzanp, si 12, si y al gade nan 1985, an oktòb 1985, y al nan 12 dirèkteman, pa egzanp, y ap wè se yon jou, li kapab yon jedi. Men 12 la ranplase jou ke ou fèt la, ke moun lan fèt la. Ok, 12 oktòb 1985. An franse, yo mete jou a avan, oubyen an kreyòl, yo mete jou a avan, mwa, epi ane. Ok, jou, mwa, ane. Men an anglè, li diferan. An anglè, ou mete mwa, jou, ane. Ebyen, nou pral konprann rezon ki fè ke mwen te wè nonb òdinal yo avan. E rezon ki fè ke m te wè mwa yo avan e jou yo avan. Ok? Lè ou gen yon pwofesè, lè ou gen yon coach ki eksperimante, ki konn sa ke l ap fè a, ebyen, w ap aprann pi fasil. E mwen byen kontan ke ou tonbe sou yonn nan bon coach yo. Ke franse oubyen kreyòl, jan ke m te di nou, ou di jou avan, mwa apre, epi ane anfen, ebyen, an anglè, ou di se mwa, ou di October, ok? October. Ok? October. Epi ou di 12th. Pase vigil ou, epi ou mete ane a. Èske nou la? Ok? Epi, kijan w ap li sa? Nou pa ap li 12. W ap di 12th. Paske la, se nonb òdinal ke ou gen. Se 12èm oktòb. Ok, se konsa ke ou li l an anglè. Ok, October 12th, 1985. Ok. Ameriken an, li konn bay dat nesans li, lè w ap mande l dat nesans li, li konn chwazi ba ou l konsa, gen plizyè fason li kapab ba li, ba ou l. Li kapab di October 12, 1895. Ok, li kapab di 1895, October 12th, 1895. Pafwa tou, li kapab di w October 12, 85. Li kapab di October 12, 85. Lè sa li pa di 19 la, li pa di 19 la. Lè sa ou menm ou konnen se 85 li di, se 1985 ke li di, lè li di 85 la. Ok, lè li di 85. October 12th, 85. Pafwa tou, li ka pa menm di w oktòb la. Li kapab di w nonb ki ranplase oktòb la, oubyen klasman oktòb nan ane a. Oktòb klase an dizyèm pozisyon, epi li kapab di w 10, 12, 85. Li fin avè w. 10, 12, 85. Ok? Lè sa ou menm ou konnen ke oktòb se dizyèm mwa, ou toujou mi oktòb, epi ou di 12, ok? Ebyen, se, piske se mwa vin avan, ou toujou mi 10 la ranplase oktòb, epi ou di jou a vin aprè, epi ou di sa se jou ke l fèt la, douzyèm jou, ok? Douzyèm jou nan oktòb la. Ok, douzyèm jou nan oktòb la, epi ane a se 85. Se 12 oktòb 1985. Ok. N ap kontinye. Katriyèm kesyon ke yo kapab poze w, se how old are you? Ok, how old are you? How old are you? Ok? How old are you? Se ki laj ou? How old are you? Ki laj ou? How old are you? Ki laj ou? Ok. Ann pran pa egzanp, si yon moun fèt nan ane 2000 yo. Ann di pa egzanp ke Pierre fèt 3 septanm 2000, 2002, pa egzanp. Pierre fèt 3 septanm 2002. Ameriken kapab di w, pa egzanp, si w poze l kesyon, epi l fèt nan 3 septanm 2002, ou poze Pierre kesyon, li fèt 3 septanm 2002, li se ameriken, ok? Li pa pral di w 2002. Non. Si w wè l di w li, pa etone tou. Men, natif la anpil fwa, se 02 l di w. 02. Li bwè 20 an, li di 02. Ok? Enben, li di w September, September, m ap ekri l pou nou sou yon fòm, September 3rd, vigil, epi w di, m ap mete l pou nou konsa, 2002. Ok? Se sa, se konsa ke w ap ekri l kòm dat. Men ameriken an, lè l ap ba ou l, l ap di w septanm. Septanm se nevyèm mwa. Pa vre? Enben l ap di w 9 3 02. Li fin avè w. Se 9, oubyen l di w 09 03 02. Li fin avè w. Ok? Alò mwen ba w taktik ameriken an. Dekwa lè w resevwa ameriken oubyen lè w ap tande yon ameriken k ap bay dat nesans li pou pa kòmsi ou pa t janm tande sa, pou pa lwen, pou konprann sa l ap di a. Li kapab di w 09 03 02. Sa vle di se 3 septanm 2002. Alò, poze sanw. Se mwen k ap ansenye w. Ok? Se yon pwofesè ki eksperimante k ap pale avè w la. Dayè, nou travay nan call center, kòm ajan call center. Ok? E nou abitye avèk langaj ameriken yo. Ann kontinye. Si yon moun ta di, How old are you? Katriyèm kesyon, How old are you? W ap reponn, w ap di, I am. An franse, yo anplwaye loksilyè avoir, oubyen vèb avoir pou ke yo mande laj. Pa egzanp, quel âge as-tu? Ki laj ou genyen? Oubyen, quel âge avez-vous? Ki laj ou genyen? Men an anglè, yo anplwaye be, oubyen oksilyè être pou poze kesyon, pou mande yon moun laj li. E pa bliye m te di, how siyifi kòman, ok? Men, nan laj, li pa siyifi kòman. Yo anplwaye l pou bay laj, men li pa gen tradiksyon kòman, ok? Se how old are you? Ki laj ou genyen? Ki laj ou genyen? Oubyen ki laj ou? Ok, w ap reponn, w ap di, I am, I am, epi w bay laj ou. I am, pa egzanp, I am 32 years old. I am 17 years old. Oubyen ou kapab senpman di, I am 32. Ou pa di years old la. Oubyen ou kapab di, I am 17. Ou fini. Ok? Senkyèm kesyon ke yo kapab poze w, li gen, li se, What's your phone number? Ou te janm di, What's your phone number? Number. Number. What's your phone number? M pa di number. Non, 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 non. Se number. Number. What's your phone number? What's your phone number? Number. Se number. Number. Ok? Lè w ap bay nimewo telefòn ou, ok, pa egzanp, ann di, nimewo telefòn mwen se 37, 32, 25, 60, ok, 22, 62. Sa se yon nimewo konsa konsa ke m bay. Si yon Ayisyen ap mande m nimewo telefòn mwen, ou ka bay nimewo telefòn nan fason ke w vle. Ou kapab di l pa 2 chif, ok? Ok? Oudimwens, ou kapab di l pa yon sèl chif. Esplike moun nan konprann. La pa gen yon règ. Pa gen yon règ espesifik. Ok? Ou kapab di 32, 25, 22, 62. Konsa tou, ou kapab di 3 2 2 5 2 2 6 2. Si w ap bay li avèk yon Ameriken, oudimwens yon etranje, pa egzanp, ou kwaze yon etranje sou entènèt, w ap pale avè l sou Messenger, ok, epi l mande w, li mande w, li rele w, l ap pale avè w, li mande w nimewo telefòn ou. Lè sa a, fòk ou bay aryè kòd la, ok? Ou dwe ba li, pa egzanp, aryè kòd nou an Ayiti se 509, ou dwe ba li avèk aryè kòd, dekwa pou lè l rantre sou WhatsApp, pou l ka monte, ok, pou l kapab monte. Egzakteman. Ok. Pa bliye ke m di ke pa gen yon règ espesifik pou bay nimewo telefòn. Ok? Ou kapab 3 2 2 5 2 2 6 2. Konsa tou ou kapab di 32 25 22 62. That's ok. Ok? Anpil fwa tou, yo konn li 0 kòm O. Pa egzanp, ou kapab di 509. Men tou, si w tande yon moun di 509, se pa pwoblèm. Ok, yo konn di 509, ok, 509. Si w tande yon moun di tou 02, se pa pwoblèm. Ok, ou kapab di 509 oubyen 509, ok? Lè w ap reponn, lè yo poze kesyon, what's your phone number? Paske what's your phone number, w ap di, my phone number is. Epi w bay li. What's your nationality? Sizyèm kesyon, what's your nationality? Ok? What's your nationality? Ki nasyonalite w? Nou tande jan m di? Nationality. Nationality. What's your nationality? Nationality. What's your nationality? Ok? What's your nationality? Ok, w ap di, I am, epi w bay nasyonalite w. Mwen menm se Ayisyen, m di, I am Haitian. I am Haitian. I am Haitian. You are Haitian too. Ou se Ayisyen tou. Ou se Ayisyen menm jan avè m. Gen anpil lòt nasyonalite ke nou gen pou nou wè, pa egzanp, kijan ou kapab di Ameriken, Brezilyen, Fransè, Ajanten, Nijeryen, eksetera. Ok? N ap wè yo nan yon lòt videyo. Mwen te kontan avèk nou. Se la ke nou mete fen avèk kou nou jodi a ki te gen rapò avèk enfòmasyon pèsonèl. Mwen espere ke ou te konprann, ou te asimile tout kou a nèt. Pa bliye, mwen di w ke kòmantè enpòtan pou nou. Poze kesyon, bay avi w, bay apresyasyon w, bay kritik ou. Pa bliye, si w pa t gentan abòne, ou dwe abòne, e ou dwe aktive klòch notifikasyon an sou tout. Ou dwe kòmante, pataje ak renmen videyo a. Se te pwofesè w, Benjlove Samson. N ap kwaze nan lòt videyo. Babay!